kat bagay pou fè pou reyisi pwojè w yo pandan ane 2025 la. Premye bagay, kisa l ye? Fò w kite mastibasyon. Wi, ou menm jenn gason ki kwè nan mastibasyon, ki kwè se yon sovè bagay sa ye pou ou, fò w kite l. Paske mastibasyon an gen tandans a redwi kapasite ou genyen pou w panse, pou w konsantre w sou de pwojè, ebyen mastibasyon an bloke w sou sa. Dezyèm bagay w ap bezwen renmen tèt ou. M konnen w pral di renmen tèt ou, wi, men gen ti bagay, gen ti nosyon ke ou manke sezi. Pou renmen tèt ou, w ap bezwen sa yo rele byenveyans. Byenveyans, w ap renmen moun ki antoure w yo. Se pa sèl fanmi ou, men tout moun ki antoure w yo. Apre sa, w ap bezwen yon satisfaksyon. Asèpte tèt ou jan l ye a. Ou kout, remèsye Bondye paske ou pa andikape. Ou nwa, remèsye Bondye ou pa mouri ansanm avèk yon pakèt blan grimo ki te gentan mouri nan ane 2024 la. Apre sa, w ap bezwen sa yo rele yon vizyon. Fòk ou gen yon vizyon, men vizyon ap baze sou ide ki klè pou pran yon direksyon pou w kapab fikse kisa w bezwen pou ane 2024, 25 lan padon. Epi w ap bezwen sa yo rele motivasyon e enspirasyon. Pou w jwenn motivasyon, ebyen se pa tout jounen ou bezwen pou motive. W ap bezwen 5, 10 minit pou motive tèt ou, pou fè yon bagay de nouvo. Pou enspirasyon an, se menm nan motivasyon w ap depanse, w ap pase tan w ladan l lan, w ap jwenn enspirasyon. W ap jwenn de nouvo zide, de nouvèl zide padon, pou w kapab avanse. Apre sa, w ap genyen sa yo rele konfyans nan tèt ou. Gen konfyans nan tèt ou pa vle di ke ou p ap echwe. Non, se pa sa sa vle di. Sa vle di ke w ap tonbe men w ap leve. W ap gen kwayans nan kapasite ou genyen pou aji, pou fè de bagay ekstraòdinè pandan ane 2025 sa. Apre sa, kòm ti bonis w ap genyen pou fè yon sa yo rele devlopman pèsonèl. Devlopman pèsonèl la, se li ki pral pèmèt ke ou grandi. Gen de bagay ou pa t janm konnen, se devlopman pèsonèl la k ap pèmèt ke ou konnen yo. Ciao!